bay Fednaelle flè? Rose. Ok. Ki dènye fwa, oubyen sa poko fèt ditou? Sa gen kèk tan. Sa gen kèk tan. Ki dènye fwa ou mennen l bwè krèm, fè ti sòti, tèt a tèt? Bon, sa se yon lòt pwoblèm. Pou Fednaelle, m sot di li pa renmen sòti. Ou sot di li pa renmen sòti. Pou m di Fednaelle ann sòti, franchman, fò m ta benyen l, abiye l, mete l sou do m, mete l anndan machin nan. Ki dènye fwa ou rantre epi w sòti ou vin ak krèm pou li, ti ice cream? Sa te fèt resaman la wi. M pa t byen avè l, m pa t bwè. Li pa t bwè. Ok, m pa t bwè. Wi, non sa m konprann. Depi yo pa wi, depi yo E l anvi bwè l, m wè l anvi bwè l, men kòman l ap montre l gwo nèg li pa bwè l. Li pa bwè l. Lè m al nan frijidè a, m wè l gentan fè dlo, m oblije pa bwè l. Men m tann li dòmi pou m ta ka bwè l, se mwen ki te bwè l. Ki dènye kado ou bay Fednaelle? Ann di m bay Fednaelle kado chak jou. Yon fason oubyen yon lòt. Ki dènye fwa ou bay baby kado, kòm e baby ou rele? Dènye fwa m bay kado, mwen te achte chemizèt pou li. Oh, it's nice. Yon chemizèt li fè m peye apre sa. Non, e toujou konsa. Kòman l fè w peye sa? Kòman? Kòman? E mwen l fè peye l ankò. Ah, ok. M achte l kanmenm! Cheri, m pot chemizèt pou ou, m kontan. Wi. Epi mwen peye l. Ok. Ok, yon bagay m te di pou m ta di kòmsi mwen renmen lakay baby. Yeah. Se fason li renmen timoun mwen yo. Ok. Se fason li renmen timoun mwen yo epi li mete timoun yo kòmsi. Nou gen youn ansanm? Non. Ok. Li tèlman renmen timoun yo, li vin timoun yo kòmsi ou konnen kòmsi gen nan kay la avè yo, yo te ka chwazi rele l papa. Non, yo rele l patnè. Ok. Konsa yo rele l. Kòmsi yo tèlman abitye avè l, li tèlman ba yo, mete yo nan anbyans yo lè li kòmsi li sòti l ap rantre pou wè timoun yo toujou gentan konnen se li k ap rantre pou yo kouri al rankontre l depi nan wout, pou y ap monte sou do l, monte sou li, e si l kouche sou kabann nan pou y ap jwe avè l. But li tèlman kòmsi bay timoun yo afeksyon, pou m ka di w timoun yo ka manke papa yo wi nan vi yo yon lè, men sa l ba yo an, li vo sa papa yo te ka ba yo. Ok, se sa m renmen lakay li, se youn nan rezon ki fè tou m vle kòmsi pou nou rive pi lwen ke sa nou te ka imajine. Paske si yon moun ansanm avè w li renmen pitit ou, ou wè kòmsi li pran timoun yo kòmsi se pitit li. Se sa m renmen lakay li. Ok. E kilè nou konte gon timoun ansanm? N ap jere sa. N ap jere sa. Baby anvi gon timoun. Ok. Se baby poko prè, men m prè. Ok. Li wè timoun yo tèlman bèl, li anvi gen youn tou. Yeah, li wè. Pou l fè sezaryèn, fòk li. Fò m tann 2 zan. 2 zan omwen. Ok. Men manman. M ta renmen se yon tifi pou l gen de ti ponmkèt tou. De ti ponmkèt. Men de, yon tifi, yon ti gason, ti gason an pi gran. Wi, wi. Ok, tifi an li dezyèm. Ok, avèk yon sèl papa? Ya, yon sèl papa m fè. Ok, kòman relasyon sa ye ansanm avèk papa yo? Relasyon, m pa gen relasyon ansanm avèk. Non, non, lè m di relasyon, tankou pa, tankou, like, Anyen menm. Anyen, okenn kontak. Kontak, non. Tout bagay koupe. E pou l wè yo, pou li. Tout bagay koupe. Absoliman tout bagay koupe. Sa gen prè de, bon, dizon sa te kòmanse mwa de fevriye, men li te toujou pase lè mwa, li pase wè yo, li konn fè ti makèt pote pou yo, men vin arive yon moman, mwen wè ke timoun yo pa ka viv de makèt lan sèlman. Ok. M pa gen pwoblèm pou vin pran yo, pou chita nan machin nan, pale avè yo, oubyen fè ti moman avè yo. Men, makèt lan sèlman timoun yo pa ka viv de li. Ok? M te vin pale avè l, m di l ok, sa pa ka fèt. Makèt lan pa bon pou timoun yo, fòk fè plis pou yo paske se pitit ou ye. Mwen menm mwen ka fè, men ou menm ou gen bagay ou ka fè ki pote yon makèt pou yo chak mwa. Se pa sa k leve timoun nan vrèman. Se pa manje a. Ok? Epi vin arive yon moman, sa kòmanse ap chanje, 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 chanje. Sa gen yon bon tan, dizon 2 mwa depi tout bagay la fèt. Ok, men èske se yon bagay ki jidisyè? Paske m pa vle se yon bagay arbitrè kòmsi nou de gen gwo pwen, èske se yon bagay ke lajistis di ok, mwen pa bay dwa oubyen pa, paske se pitit li. Non, se pa lajistis ki fè l. Se ou menm ki. Non, se pa mwen ki fè l tou. But avèk yon bagay ki te pase ant mwen menm avè l, ke m te rele l sou telefòn li, pou m te mande l yon enfòmasyon epi li te pe m, epi li lage l sou rezo sosyo. Ok. Epi la, mwen di ke si moun nan ka fè sa, si se yon bagay mal m te fè, m t ap esplike l, men m t al di yon moun, li t ap fè l tou. Ok, la m di moun sa m pa ka an konvèsasyon avè l sou telefòn mwen. Ok, si se Ozetazini, ou konnen w te ka sue misye? Yeah, m konn sa. Paske depi, si m rele w, m ap anrejistre w, fò m di w Fednaelle, m ap anrejistre w wi, èske m mèt anrejistre w? Donk si w pa ban m, m pa ka anrejistre w san ke ou pa ban m avi w sou li. Epi li pa fè l yon sèl fwa. Vin gon bagay li fè l pandan 2 fwa l rele m pou l fè l men sa m pale avè l yo, li wè kòmsi se si l lage l se nan avantaj mwen l ap ye, li pa lage sa, li lage yon konvèsasyon kote m ta sa k ap nan avantaj li an lage, epi la mwen wè ke si se yon bagay mal ki te pase, li t ap vann mwen. Sa se yon trayizon. Trayizon li ye, epi mwen di moun sa mwen pa ka an konvèsasyon avè l e m gen rezon m pou m fè l. Ok, mwen koupe kontak avè l sou telefòn mwen, WhatsApp, bagay. Men li konn kote timoun yo rete. Dizon li te an kontak avèk sèvant m te gen avan, men sèvant m te gen avan vin fè yon bagay ki trè grav, m oblije chanje l. E menm bagay sa yo tou, pale, anrejistre bagay, ok. Mwen chanje l, m vin gen yon lòt sèvant, men li menm li konn kote timoun yo ye, ok, pe enpòt sa k te pase, li konn lekòl premye ti gason an, li te ka toujou ale fè sa pou l fè lekòl lan oubyen fè sa pou l fè antanke papa. Ok, malgre mwen menm antanke manman m te ka di m p ap pran dis, m p ap pran dat, m p ap pran sesi nan men Men gen bagay endirèkteman ou ka fè. Lè w pase lekòl la pa egzanp, yo di w ou vin peye, non madam, ane lekòl lan l peye deja. Vrèman oh, li w ap gentan gon ide de. E gen lòt bagay tou li te ka fè pou timoun yo ke menm si mwen menm te kanmenm te di M pa ou m pa vle sa pou timoun yo men se manman an souvan konn di m pap fè bagay non depi w pote l lap pran paske se yon depans anplis li ye pou mwen mwen menm antanke yon jèn fi ki a 2 timoun 2 bebe ki kòmsi ki mande anpil depans ok paske timoun nan depi w gentan abitye l avèk de bagay de luxe ou oblije toujou ba li l ok paske se sa l te konn fè pou yo avan li te abitye avèk bagay sa yo m pa ka di avan l pa t konn fè l li te konn fè l 24 sou 24. Ok. Li pa t konn kite yo soufri men depi ke l vin nou vin separe epi sa chanje. Ok, ok, ok. Pou le moman nou pa gen konvèsasyon menm ditou, li pa wè timoun yo, li pa vin wè yo. Men, ou konnen, bon, petèt sa gen dwa rete konsa oubyen yon lè l chanje, men m pa ka prive l de timoun yo paske li deja papa yo, yo pote non l, yo konnen se li ki papa. Ok, ok. Li wè papa l sou rezo sosyo, li di se papa m. Ok. Se yon risk ou ka di timoun sa. Non, li pa papa l. Paske li gentan konnen se papa l. Konnen se papa l. Ok, ok. Bon, m wè nou antann nou trè byen. Èske, kòmsi sosyalman nou antann nou, e ann ale nan aspè ekonomik lan, èske ou konn al nan bous, al nan pòch Lyon, Tankou si yon a cheri m te retire tèl kòb, m te pran tèl kòb nan pòch ou oubyen sa fèt non kòman sa ye? Ou konprann baby? Oh, men se ou ki poze kesyon cheri. Ok, ok. Baby, bon, kòmsi ok, kanè bank baby se nan menm li ye. Ok, m konn konbyen kòb li gen sou kanè, m konn konbyen kòb ki antre chak mwa, m konn konbyen l retire, m konn sa l fè avèk sa, sa l fè avèk sa. Ok. Men, kòmsi m toujou gen yon ti bèt ki di m al nan pòch li. Al verifye. Al fouye l, al chache l, al gade. Al verifye bous la. Li p ap pran non. M p ap pran. Li p ap pran. Li p ap pran men l ap verifye youn pa youn. Ok, verifye kisa k gen nan bous la. E baby pa tèlman renmen sa. Li toujou ap di m cheri m pa verifye bous mwen. Men se pa bezwen m bezwen l paske mwen m gentan gen kantite pa m nan. Kòm mwen satisfè avè l, ok. Men toujou gon ti bèt k ap di m al verifye pou wè si m wè yon 100 dola ki sòti, pou m gentan di kisa w te fè a 100 dola sa a. Fòk si gon kòb, e konsa wi. Se pou grenn 100 dola sa k sòti a, kounye a pou vin ba w kont randi. Pou di ok, 20, 100 dola sa k sòti a, m te wè yon flannè, yon zanmi, m te peye yon biyè pou li, m retire 20 dola, m gen 80, 80 an, pi devan m t achte yon chiklèt. E m peche. Fòk li gen ti detay sa a. E li pa gen pwoblèm pou l di m tout sa yo. Pe, malgre kòmsi li pa vle m ale nan bous li wi, men depi m ale, m wè gwo kòb ki sòti, paske m gentan konn konbyen kòb li gen nan bous la. Si m wè sa te sòti, m di l ok, kòman sa fè sòti? Menm si aprè l te di, te kwè m di w pa al nan bous ou, m di m pa t ale non, li te tonbe wi. Li pa t di w konnen. Li di m pantalon an tonbe, m di ok, li tonbe men tout kòb yo sòti nèt. Yo sòti anndan bous la tou. Ki fè konn kòb nan bous la? Li di yo te tonbe, m te gade. Ou konn met kòb nan bous li sanzatann epi li ouvè bous li epi li se w cheri ou te non sa pa bon. Li pa konn fè sa men si ou konn al nan valiz li tou al gade tcheke. Ok, ou pa konn al tcheke, al verifye. Men m konnen l konn gen kòb epi l di m li pa gen kòb pou l fè m pran l kòb ankò. Ankò! Ankò apre m fin ba l. La femme, la femme. Bon, se sa m renmen lakay li tou, kòmsi de kote ekonomik nou vrèman antann nou. Nou antann nou, pa gen moun ki gen lajan pa, oubyen si se mwen ki rantre plis lajan mwa sa, m pa gen pwoblèm avè l, oubyen si se li ki rantre plis lajan, m pa gen pwoblèm avè l, non. Si kòb lan, lè tout kòb lan rantre, nou melanje l, nou fè sa pou n fè avè l. Pa gen moun ki gen kòb. Ok, kounye a tande, èske kòman nou antann nou sur le plan sexualité, kòman nou antann nou, kòman e Kòman nou jere sa kounye a sou kabann, paske jan m wè la sou plato nou jere, anndan kay la nou jere, e avan n ale sou koze seksyalite a, ban m poze nou yon kesyon. Nan kay lan, ki tach ou genyen nan kay la? Ki tach ou genyen nan kay la? Responsablite w nan kay la. Ok. M jere lekòl, lè m di lekòl la, mennen ale, mennen tounen, m peye tou, m peye sèvant. Pafwa m peye dlo ak kouran. Bagay sa yo m pa twò fokis sou yo men lekòl. Menm bagay yo ou jere. Yeah. Sa k peye yeah. Yeah. Si yon lè m pa ta peye sèvant, se paske kòb la m fè lòt bagay ki pi enpòtan toujou menm m panse peye sèvant lan. Yo pa t konnen lè sa m pral fè a l ap mande plis kòb toujou. Ok. Li depanse plis nan sa m pral fè a. Ok. Li di cheri, fè sa pito m ap peye sèvant lan, m ap peye sèvant lan. Ok. Li konnen sa l di m fè a, m pa oblije depanse plis kòb. Ok, ok. Yeah. Se sèl dlo, kouran, bagay sa yo m pa. Sa edh pa jere nou vre, nou gen enèji pa nou. Ok. Pa fokis sou bagay sa, sa li jere m pa konnen. Ok. Bagay yo peye lekòl, fè makèt pou bwat, tout bagay, sèvant, tout sa timoun yo bezwen, sa m jere. Yon pwovizyon tou pou Pwovizyon, pou bagay pou manje nan kay, sa nou t ap toujou jere yo. Ok. Ki moun t ap pito t ap jere sa yo? Non, lè w di pwovizyon, w al fè pwovizyon yo. Non, bay kòb, bay yo kòb lè yo achte. Epi lè yo vini tou, m al a machin nan tou, m al dèyè yo, ok, ok, fine. Ok. Ou menm ki tach ou? Wi, se jan l di w lan, kòmsi m peye kouran, dlo an, sa m gentan konnen fòk mwen peye l, mwen peye l. Epi, ou konnen nou, kòmsi nou poko gen yon ane abite ansanm. Nou gen pou n al, pou nou, kòmsi pou n al anfème yon lòt kay. La, kòmsi se, m pa pral di se li menm ki pou peye swen an. M ap chache m peye pi fò. Nou de k ap peye. Wi, de jèn, nou antann nou. Se mwen m pa pral, m te toujou reve pou m yon, kòmsi fanm endepandant. M pa t janm bezwen sou kont yon gason. Menm si li te diferan avèk papa pitit mwen, paske li menm te chwazi sa, ok, men m pa t santi m te alèz nan po m, paske se moun nan k ap ba ou. Men lè m vin separe avè l, kounye a m vin konprann ke m se yon fanm, ok. Mwen sipoze, m p ap egal avèk gason an non, men si ke mennaj mwen ka fè sa, fòk mwen ka fè sa. Ou ka fè sa tou. Pou bon ata gaz. Non, ata gaz. Paske m rantre, mari m rantre, nou toulède. Nou jere, ok. Ok, nou jere sa. Bon, depi sou pwovizyon tou, li jere sa byen, epi men kòmsi ou konnen dèfwa w ap bezwen vyann, w ap bezwen legim, bagay sa yo, m gen dwa si l pa la, m jere sa, lè l la tou, m oblije di sèvant la al mande l. Ok. Ok, bon se konsa nou antann nou byen. Ki nimewo pye, ki nimewo pye madanm ou? 8. 8. Ki nimewo pye Lion? Li 8 tou men se 8 ti fòm nan paske li pa tèlman gen gwo pye. Ok, ki senti l, size senti l? M pa vrèman konnen non men depi m wè l l ap bon pou li, depi m di l ap bon pou li, l ap bon pou li. Ok, ki size kilòt madanm ou mete? Monchè, m pa konnen men m konn lajè dèyè a. M konn kilòt k ap bon yo. Depi w leve l ou gade l, sa se baby. Sa se pou baby. Wi, se byen, se byen sa wi. Ok, ann ale sou koze seksyalite, sou kabann, etsetera. Kòman nou antann nou kounye a? Kòman nou jere pati sa? Kòmsi like sa m renmen, preferans pa w, preferans pa m, konn gon litij, a ou toujou vle se pa w la oubyen nan pa w lan, e m vini nan pa m nan, men ou pa vini nan pa w. Kòmsi kòman nou jere sa? Kòman nou antann nou sou pwen sa? Donk, m toujou pi satisfè, pi satisfè mwen bagay konsa. Baby? Ah chérie. Kòman ou toujou? Non men jeneralman se. Wè baby, menm lè li vle bagay la, l ap just fwote sou ou sèlman, kòmsi li p ap vin chache w vre. Yeah. Menm kapriyè, menm kliyè, menm kapris. Li just fè w santi sa menm pou vin chache l. Wi, si ou menm ou sou men w, ok, si w pa sou men w tou, e li. L ap fwote, l ap bat kò l, l ap bat kò l. Men, se pa sèlman bat kò a, vin pran l. Vin chache l. Men pa sèlman fè m wè w epi ou rete nan ou menm nan. Wi, fòk kontinye. Moun ap soufri, moun ap soufri, pa di anyen. Oh, non, pa soufri. Defwa ou konn rete w wè m bezwen sa ou pa okipe l. M pa okipe l. Men fò vini, defwa fò ka vini dwat. Ok, fò m gentan montre l m vle sa. Pa montre m cheri. Start mwen pou m di ok m pral ba ou l. Ok, bon bagay. Fò start flannè. Fednaelle met granmoun sou ou, defwa fò start flannè. Defwa l di m ap dòmi baby, ou mèt emède mwen, m son moun ki pa ka kòmsi ap pèsiste. Depi l di m l ap dòmi, m pa. Non men defwa ou ka fè ti ensiste tou. Defwa ou ka fè ti ensiste. Fednaelle vle l pa vle, e ou k pou chache. Kit li vle li pa t vle l se ou k pou chache. Mwen m toujou vle. E pwoblèm nan sa. Non, men kounye a, men dèfwa kanmenm fò moun, nou n ap toujou di nou toujou vle. Men dèfwa, li konn pa, fòk ou moutre l kòmsi lè ou vle sa epi li. Montre l vle sa menm li menm. Ki pozisyon ideyal Lion renmen? Baby? Pozisyon ideyal li renmen. De pye m anlè. Non, lè w di de pye m anlè. Like, tankou ou li, Lion kouche epi ou, non. Ok, m kouche epi m mete de pye m. De pye l rive. Ok, la. Baton. Ok, m pa konn kòman pou sa ye. Pierre Jean e Stanley, mesye, se de ekspè nan koze sa yo. E dayè nou kèk kesyon sa yo ban mwen, m pa, m pa. Yeah, epi li renmen bat chat lan tou. Ok. M renmen l, li renmen l. Ou renmen l, li renmen l. Ok, non, bay, pa gen back chat san tak non, ou konn sa. Li renmen tak. Ok, pa gen back chat san tak. Li te di, ou te di sa cheri. Yeah, m renmen l. Pa gen back chat san tak. Si gen back chat pa gen tap, afè paw w ap fè. Fò manti, si m pa ta bay baby a tap, fò l ta pote plent mwen nan komisarya pi pre a, paske gen kote pou l pran tap. Ou ta pote ijans, li ta pote plent pou sa. Gen kote ou pran tap, yo renmen sa. Alèz. Bon bagay. So, nou antann nou sou tout laliy, m espere, nou swete nou long vi, timoun. Li pa fasil. Men nou konn gen diskisyon tou. Non, men se lojik, se lojik, se pa toutan n ap mache sou lè woz. Se pa toutan pou n ap mache sou lè woz, sou lè woulèt. Gen moun ki gen dwa panse sa, yo wè kòmsi jan nou ye sou rezo, nou bagay, y ap di, jan, men wi, nou konn gen diskisyon. Nou konn gen diskisyon 3 jou, nou pa pale. Men sa m renmen nan Bebe tou, menm si nou ta, kòmsi se mwen ki ta antò, li pa kwè, kòmsi nan li menm, paske m, kòmsi m antò, m pa vle vin sou li pou l pa vin sou mwen. Ok. Ok, l ap vini kanmenm. Li p ap pran pòz tòg li. Li pa pran tòg, non. Li p ap tòg, l ap vini kanmenm. Ok. Men èske ou menm tou, tankou lè pa egzanp, menm lè se ou tande, èske ou konn fè mea culpa tou, kòmsi pou di a, you know what, ban m jere. Li pa fasil. Paske m toujou vle se li k pou vini. Ok, m toujou vle se li k pou vini. Men m pa, ok, m pa fè l vrèman. M toujou vle se li k pou vini. Dèfwa m konn fè l, men m p ap di, m gen dwa di, sa w gen la a? Oh oh. Men m pa koute. Sa sèlman epi fini. Men mwen m konn bout afè, depi l di sa m gentan konnen se yon padon l ap chache. Ok, ok, ok. Cool. Donk nou panse nou jere jan pou nou jere relasyon an. Nou nan menm domèn, nou nan menm disiplin, nou se aktè, aktris, e nou nan sinema, nou se de jèn. Aparaman n ap renmen menm stil mizik, n ap renmen menm stil e aktivite, menm kòmsi e stil rad k ap mennen, menm, ou konprann? Paske nou nan menm epòk, menm etwal, menm lalin. Donk, m panse koup sa ta sipoze gen yon bèl durée de vie, wi. Ap genyen, wi. M swete sa. God la devan epi nou dèyè, rèd, rèd. Wè, wè, wè. M swete sa. M swete nou jere sa. E nou gen fanmi, nou gen fanmi k ap dèyè nou rèd, rèd. Ki bakòp. Fanmi Bondye ban nou ak fanmi kòmsi. Ke nou ye. Ki fanmi, egzakteman. Ok, ok, enteresan. Se byen sa. Donk, m espere ke 3, 4, 5, 6, 7 lan, e pli ta, m ka fè yon lòt emisyon bokou pli grandyoz. Ou pa menm tout sa menm nan 1 an nou ta sipoze. Nou ka, epi, hey, m kontan jan nou antann nou, jan nou jere sa. Nou se de figi piblik. Sa konn rive yon mesaj ou moute sou telefòn mennaj nou pa gen passcode telefòn non. Nou pa, kòman nou jere bagay sa? Bagay telefòn nan. Si gen mwen konnen e ta pou timoun yo men pase telefòn nou youn nan men lòt. Telefòn youn nan men lòt. Ok, sa vle di nan WhatsApp ou. Alèz li telefòn mwen nan men l. Ya, li pa kache. Li konn ap mande m telefòn mwen pou l verifye konbyen kòb m gen. Ou gen sou telefòn ou. Ok, donk. Lè m di kòb la kòmsi minit non. Sitou mwen. Sitou pou, ok, ok. Èske lè m vire? Ok. Li telefòn li nan men l, nan te kote. Gen, donk, ok, Instagram youn lòt pa gen. Nan te, bon, lè l ap verifye, pa gen kòd, nan te kote l vle. Ok. Fò l tou ap veye konbyen kòb m gen. Ok. Konbyen kòb m gen la? Bon, men ou pa konn tonbe sou yon mesaj? Hein? Ou konn tonbe sou yon mesaj? Mwen ti nèg, wi, mwen ti nèg k ap fè jako pye vèt. Kòman k ap fè jako pye vèt la? Ti nèg k ap bay ti tèt bon moun? Mwen yo. Sa w fè lè konsa? Mwen wi. Ou konn reponn yo dèfwa? Non, m pa reponn. Li pou te reponn. M klase baby. Ou konn reponn sou Instagram. Ah vre? Ou l akize m. Bon fwa w te reponn sou Instagram. Bon fwa w te reponn. Sa m te di? Pa rele madanm mwen nan lè sa. Non men la li te egzajere. Wi. Sou Instagram li rele l? Nan videyo? Gon pakèt moun kòmsi ki, m pa konn kijan yo ye, yo pa respekte lè. Wè mwen, si w pa bon big mwen, depi l fè 7 è m pa, 8 è m pa rele w. Ok. Si pou m rele w, m ap tèks ou. Dakò. M ap di m wè 8 è, èske ou pa. 3 midi m ka rele w. 11 è, minui, apèl. Videyo anplis, wi. Ok. Moun sa merite pou klase l. Gen bagay moun fè nan yon nivo l fè l, si w pa klase l, pi devan l ap fè pi mal. Se pa gen moun ki di pafwa yo twouve m twò m bourik, e pa vre. M pa bourik. Non, se prensip, moun ki konnen m, y ap yo toujou di m pi cool. Non, men se lojik, se lojik. Wi, men moun ki pa aksepte prensip ap toujou di ou bourik. Moun ki pa aksepte prensip, ki pa disipline. Moun ki visye ap toujou wè moun chich. Paske si w pa pede mande moun nan yon lè l di w non, ou pa ka di l chich. Moun kòmsi ki panse yo ka di nenpòt bagay, ki pa respekte prensip, ap toujou wè w strik, ou maledve. Se pa sa l ye ditou. Paske pou byen yon moun, jan w dwe byen avè l la, pou bon byen avè l, fòk ou pa twò byen avè l. Si w al twò byen avè l, ou panse ki bagay ou pral ka di l, ou pral blese l, pa konprann, l va di moun nenpòt bagay. Ok. Sa konn rive w tou nan sou Instagram Lion oubyen WhatsApp li, yon ti kè, yon ti smiley, yon ti bebe cheri. Wi, sa konn rive wi. E menm m konn menm resevwa apèl menm epi kounye a moun nan kòmanse pale epi lè m di, lè m fè moun nan konnen se mwen k la. Oh, se Fednaelle? Oh, mwen renmen w anpil. E poutan sa moun nan t ap di se de bagay kòmsi pou l, malgre yo konnen kòmsi nou ansanm wi. Ok, moun nan rele pou pale ti bagay, mwen m fè kòmsi m pa di alo, m ap tande. Epi moun nan kòmanse ap pale. Epi m konn wè kèk moun tou k ap ekri mesaj. Epi lè m fè konnen se Fednaelle wi, yo kouri delete l. Rapid vit. Ok, ok. Yo kouri delete yo, men m pa. Donk koze telefòn nan nou rezoud sa. Mwen m pa fè tèt cho kòmsi m konnen yon fi ekri bebe. Ok. Gwo bagay wi. Sa son gwo egzanp nou voye nou tande mesye. Sa son gwo egzanp Lion avèk Fednaelle voye la. Mwen menm konn voye egzanp sa tou. Telefòn mwen nan men cheri a men itilize l fè sa w vle al sou Instagram mwen. Al sou tout bagay. Al sou tout bagay mwen. Se paske pou ti sa w ap ri sa k pase la. Sa di mesye. Sa di mesye. Non mesye sa di. Si l rèd gason. Sa di. Non men gade anpil. Non men se gwo bagay sa se a felisite. Non sa se a felisite e sou pwen sa. Paske wè tele wè sa. Wè sa. Li kraze, anpil relasyon ki kraze telefòn nan a la baz. E sitou se 2 figi piblik. Piblik la gen moun fanatik lan ki fou, ki gen dwa pa gen okenn rapò swa avèk Fednaelle oubyen swa avèk Lion, epi ki ka rele l a nenpòt ki lè, ki ka ekri l, ki ka pou l eksprime, gen moun k ap chèche tou, non sa ladan l, men gen moun k ap tèlman eksprime vrè lanmou l, li ka yon ti jan deteryore, bay ti dezòd, konprann, men sa rive, donk 2 moun ki vrèman trè popilè sou entènèt lan, ki gen anpil moun ki renmen yo, plis moun ki renmen yo ke moun ki pa renmen yo, ap toujou gen sa. Donk sa koze telefòn nan, yo rezoud li tou kòm mwen menm j'ai fait, j'ai résolu ce problème. Ou wè ti anjen sa nou wè nan men m lan la, on pla men m kenbe l, m eseye rezoud li. Paske telefòn sa li a la baz on pakèt relasyon ki kraze. Sa rive ke nan on rapò seksyèl ou youn nan nou pa satisfè epi kòman n jere sa si se. M konn fawouche l. Ok. M di baby sa w sot fè la? Men pa fache. Y ap konprann fatig. Pa fache, men m konn tout sa sot fè la. Men fache pa ou pa toujou pran fatig la kòm yon ekskiz tou. Non, se pa ki fèt rarman wi sa l di a tou. Yeah, li pa fèt souvan. Nou konn fè l kouri kite kay la pran lari rive yon ti lye wi. Ok, bon bagay. Donk nou pa pran fatig la kòm ekskiz. Jeneralman mesye yo konn pran fatig la kòm ekskiz maten e swa. Sa pa rive souvan. Sa pa rive souvan. Men m toujou jwe a sa tou, kòmsi m pa fache sa paske sa fèt, men m toujou la kòmsi m ap di sa sot fè la. Ok. Enteresan, non men nou antann nou, nou renmen sa. Nou renmen sa, nou antann nou. E medam mesye, m panse avèk koup sa ki son vrè koup ke mwen menm pèsonèlman m chwazi e ankadre toujou plis tou. E paske sa vo lapèn, se pa fasil, se pa osi fasil pou 2 jèn met tèt yo ansanm e 2 jèn ki gen anpil popilarite sou entènèt la, epi ki chwazi vann relasyon yo sou entènèt lan, nou sot tande la, nou temwen, ok, nou sot tande jan ke Fednaelle ap eksplike, jan Lion pran 2 timoun sa yo, jan li adopte yo tou, jan se papa yo tou, e repartition des tâches ki fèt anndan kay lan, donk, paske viv ansanm lan, se pa wè ti tèks lè n te kat mennaj, etc. Li nètman diferan pa rapò avèk kan nou sou menm twa, n ap manje ansanm, n ap bwè ansanm, w ap vin konn defo lòt, w ap vin konprann. Donk, li vrèman enteresan. M felisite yo. Nou vrèman pral rive prèske nan fen, nan fen, nan fen emisyon an. E ou konn sa konn rive w ap chèche bwòs dan w, ou pa jwenn li, pou bwos a pa madanm ou. Fednaelle ap pran m nan sèlman bwose, m pa konn sa k fè sa. E sa pa deranje w? Non, sa pa deranje m. Non, sa pa deranje m ditou. Men defwa mwen kòmsi pou m pran pa m nan, pa l la vibre, vibre. grèv. Ok. Pa la gen dwa renmen l antre nan chanm nan kite l epi l pa janm sòti avè l met nan bouch la epi chak jou se pa m nan k ap pran baton. Chak jou se pa m nan k ap pran baton. Son se mwen pou pran tan nan pou m di Fedna kisa w bwose? A bwòs? Ki bwòs? Bwòs mwen an? Li di men. Bwòs ou a? Li di bwòs pa l la. Li di bon men pa w la la. Sèk, a sèk. Lè w frape l konsa, a sèk. Li di a pa w la m bwose cheri. M di mèsi men non. Ou konn met boksè li yo? Li konn fè l. Ou konn met bout chòt li tou? Wi. Mayo. Lè w nan kay la mayo. Chemiz. M jwe a mayo, kòmsi m gen dwa gen sèn m ap jwe depi m pa t gentan pote rad, m jwe a mayo. Gen moun konn fè kòmantè, konn di gade mayo yo, Yeah. M jwe a mayo l anpil. Ok. Ok. Se bèl bagay wi, waw. Bon, nou gon mesaj ke nou vle voye e bay jèn k ap pwodui, paske anpil. Gen flannè sa Stanley, misye son misye fè pati don staff ki se Lakay Prodz, malerezman Elder te vrèman bezwen meet nou, misye pa gen chans fè sa, petèt nou ka pran yon randevou avèk se de seri de jèn ki nou menm nou se se menm jan anpechman mayas tankou tout moun sa yo, tankou ou konprann nou pi anwo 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 anwo. Depi sou Jesifra, si w konprann, vin tonbe, Dezirab, desann toujou, anpechman mayas, tout moun sa yo vin tonbe sou nou, tonbe sou ekip Tele Kreyòl la, pran Strong, pran nou tonbe vin sou nou la, ou konprann? Donk, nou se yon bèl jenerasyon e k ap grandi nan koze sinema. Malerezman Elder pa la e donk nou gon mesaj kanmenm pou ekip jèn ki pase fasil, k ap fè ti plan sou telefòn yo pou yo gade nou sou YouTube. Pou yo ban nou like lan, pou yo subscribe a channel nou. E YouTube la pa yon kote k fasil vre. Se pa yon kote moun ou ka gen yon show pou fè 1 milyon views epi pa kont ou pa menm gen yon tyè nan moun sa yo ki chita, ki gade bagay yo, ki ri, ki enjoy yo, ki pa ki fè kòmantè, ki kontan epi ki pa subscribe channel nou. Li pa fasil. Li pa fasil. Donk, yon mesaj espesyal ke nou genyen pou jèn ki petèt ap swiv nou, Fednaelle ou se modèl li oubyen Lion se modèl yo. Ok, mesaj map voye pou jèn yo sitou di kòmsi ou pale de jenerasyon pa nou an ke m renmen anpil poukisa paske wap wè gen anpil jèn ki chwazi kreye yon chanèl YouTube gen kòmsi ki chwazi mete feyton gen ki chwazi kòmsi like yo fè yon bagay kòmsi pou atire moun vin gade yo e la Moun nan ki fè chanèl sa li gon bagay lap rantre kanmenm. Sa pral pèmèt li gen de seri de bagay li pap rantre ladann. E sak fè kòmsi m vin renmen anpil jèn depi m wè moun nan ap fè efò, li di Fednaelle banm pòs, ok ok banm yon kominote mwen fèl poukisa paske mwen ankourajel paske si mwen menm jounen jodi a m ka la se paske m te gen yon moun ki te renmen m e m te kòmanse a zewo tou e sak fè m toujou ede jèn. M toujou dil m open pou tout jèn kòmsi ki gon chanèl YouTube ki vle Fednaelle ba yo yon kominote oubyen sa ka rive fot de tan fè m paka patisipe nan yon feyton avè yo men map toujou kòmsi ba yo direksyon an kòmsi di yo men kòman men sa ou ka fè kap mache sou chanèl lan men sa ou ka fè kap ede w avèk chanèl lan kòmsi pou l avanse kòmsi pi vit ok bon mesaj map voye pou yo se kenbe la pa lage e moun kap gade m fanatik Fednaelle yo nou konnen Fednaelle renmen nou anpil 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 e si Fednaelle ka la jodi an se gras a nou menm ki fè gen Fednaelle. M te ka toujou Fedna, men m pa tap Fednaelle san fanatik mwen yo. Sa fè m toujou m toujou di l, mwen renmen fanatik mwen yo anpil, paske yo kanpe dèyè m, yo moutre m ke yo renmen m. E Fednaelle renmen nou tou. E jèn k ap fè efò sou YouTube, kòmsi Facebook, Instagram, m ap di nou pa dekouraje. Paske yo toujou ap di nou pa di l, men peyi a pa ofri nou anyen. Nou ka di l. Peyi a pa ofri nou anyen. Ou imajine w si pat gen YouTube pou nou te anpil jèn kòmsi. Si pat gen entènèt. Ou imajine sa nou ta fè. Paske yo vin itilize entènèt la. Te gen yon pakèt moun ki te la avan Fredly. Yo pat janm di nou, men kòman ou ka kreye yon biznis. Men kisa k biznis lan. Men lè w gen yon 1000 dola, kòmsi 5000 goud nan men w, si w achte sa, li ka fè sa, ou ka vin arive gen 1 milyon avè l. Yo pa t janm te di nou sa. Men akoz de entènèt, kòmsi jounen jodi an. E nou itilize entènèt la a bon esyan. Ok. Gen anpil moun ki konnen kounye a, ban m fè yon biznis, ban m kreye yon paj Instagram, ban m vann rad sa, ban m mete l sou li pou m wè sa m ka rantre. E vwala ke w ap wè anpil jèn kounye a ap fè efò, vann de pwodui sou entènèt. Sa vin koz kòmsi gen mwens moun k ap plenyen nan lari an, k ap di prezidan pa fè anyen. E gen mwens timoun k ap ansent tou paske lè l fin fè jounen sou rezo a l ap pwomote yon biznis. Lè l rive lakay li, lè kòmsi lè pou l al dòmi li fatige. Li pa pral wè kòmsi pou m fè jounen an m ap fè, m ap fè bagay kòmsi wè, kòmsi m gen yon entènèt, kòmsi m gen entènèt la pou m toujou rete konekte sou li pou m ap vann yon bagay. Ok, se sa m vin renmen. But m ap di nou pa dekouraje paske chemen an li difisil vrèman men se sa k chemen reyisit la. Konsistans. Toujou difisil. Li pou pa rete konsa pou wè boum ou eklate. Se pasyans. Paske mwen m kòmanse depi an 2010 nan sinema. 10 ans de carrière. C'est bien ça. Ça c'est à féliciter. 10 ans de carrière, une décennie. Ok, m kòmanse avèk Gary Agent, mwen pase pran Ajaptec. Bon, jounen jodi an nou gen Fednaelle. Men Fednaelle se pa konsa l te rete l Fednaelle. Fednaelle gon kote l te sòti. Menm ou menm ki kòmanse pa dekouraje paske chemen an ka difisil men si w pèsiste ou gen yon objektif w ap rive kanmenm. Se sa. Ok. Se sa m te ka di jodi. Merci, très bon message. M espere ke nou tande l timoun. E mesaj Fednaelle voye pou nou. Lion, menm egzèsis. Bon, sa m ap di, m toujou di sa. Gen de moun ki wè sinema kòm se kote y ap annik rantre pou yo fè kòb. Li pa konsa. Wè, si se konsa nou wè l, ap fè yon semèn, n ap dekouraje. Paske fòk ou pa vize kòb la dabò. Fòk ou vize fè moun renmen sa w ap fè a, fè moun wè nan ou ke w ka al lwen, epi rès yo ap vini. Paske wè, depi w rantre nan bagay se lajan w met devan, depi w poko jwenn lajan, ou dekouraje. Ou p ap fè okenn efò ankò. E m ap di yon bagay ki trè enpòtan. Mwen, m se yon nèg ki cool. Trè cool. Gen moun k ap mande pou m bay kominote. M pa ni non. Men, gon jan pou mande m ni. Ou pa ka ekri m pa konnen w, yo gen la baz, ban m yon kominote. M okipe m poko li mesaj la. E gade m gade m twò lòt mesaj, lè m ouvè l, m wè yo ban m kominote aprè sa m tande bon se yon bagay ou ye, w ap fè stil, ou ekri w sa w gen ou pa ka reponn nan. Konsa nou menm ayisyen. Men ou pa konn sa m t ap fè. Pa konn m te okipe. E sa k fè w renmen m nan, se li m ap fè nan moman ou ekri m nan ki fè m poko ka reponn ou, se tounaj m ap fè. Si m pa fè tounaj m nan reponn nou tout, m p ap ka jwe feyton ankò. Nou p ap jwenn plezi. Donk fòk nou konprann sa. Chak jou m nan tounaj. Lè m ka reponn, m ap reponn tout moun konsa. Men m pa ka fè l. Se pou mwen reponn, kòm si se pou yo di, ay, fò li gentan reponn. E m ap lanse yon mesaj la pou timoun nan lari yo. Nan jou k pral vin la yo, m konn toujou fè l wi, lè m pase, lè m toujou mache a likid depi m wè yo, m jere yo. Men nan jou k pral vin la, m pral fè yon bagay ki yon ti jan diferan. Sa e zòn pa m ou konn sa? Zòn pa m. Yeah, kote zòn ou? Men m pral fè yon bagay ki ti jan diferan. Sa se zòn pa m. Nenpòt sa w ta gen pou fè ki gen rapò avèk timoun nan lari, pa gen pwoblèm, nou ka merge ansanm epi nou fè yon bagay ki, konprann? Anytime. Ok, pa gen pwoblèm. Ok, pa gen pwoblèm. Ok, m ap panse pou m fè yon bagay. M ap di fanatik yo, nou konn Lion renmen. Dezòmè konnen nan sinema, yon lòt ti bagay ankò. Ou wè moun ki renmen m yo, ou wè lè sa k pa renmen m yo ap pale, ap joure, nou pa bezwen al fè diskisyon avè yo. Tan sa a nou pran nan fè diskisyon avè yo a, ban m tan sa a, ban mwen l. Ban mwen. Pran tan sa a, rele de twa lòt zanmi w, di vini m pale w. Al abone a chanèl sa a. Di rele yon lòt, vini m pale w. Yo di wè tan sa a, olye nou ba yo nan ba yo repons, ban mwen l pito, l ap pi nan avantaj nou. Mwen renmen nou anpil nou konn sa. Respè. Bon, medam, mesye, c'est un plaisir. Vraiment, on a beaucoup apprécié. On a réalisé une superbe interview avec couple la, Lion epi Fednaelle. Et vraiment, et on a mis du temps, ça a pris du temps, men vi a e pasyans li ye. Toujou gen ti kontraryete pasi e la, men sa pa anpeche ke lè w gen yon destinasyon, gen yon rèv, li te vle fè sa w wè k ap fèt la la, e se avèk yon plezi, yon fyète. N ap remèsye tout ekip, e n ap remèsye Yveline, e Yve Official sou Instagram, n ap remèsye Ti Richard, Pierre Richard, nou konnen se bra dwat mwen. E n ap remèsye Stanley, e ki se premye reyalizasyon yo, e Lakay Prodz. E m ap remèsye chak grenn nou ki gen yon dwèt tranpe nan sa k ap fèt la la. M ap remèsye Joker Electronic. M ap remèsye Bèl Nway ki se yon sigarèt elektwonik. M ap remèsye J Store e ki souvan abiye nou. E m ap remèsye tou e tout zanmi ki toujou sipòte, ki toujou bakòp Fredly Jean Baptiste lakay ou. M ap remèsye ou menm tou fanatik ki toujou gade show yo, ki toujou pataje yo, ki toujou renmen sa n ap fè. E nou fini, m ta vle kòmsi avan e nou fèmen seyans lan, m ta renmen pou moun yo fè yon ti bo e sou, e m pral mande yo sa, se kòmsi se prèt la epi ki pral di bon.